nou yo, kòman nou ye? Se THV Tube ki rantre lakay nou, ebyen li pote videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo nou yo jiskobou, mèsi anpil. Ebyen jodi a nou pote yon lòt trètman pou ou, pa bliye THV Tube, se solisyon li toujou pote pou ou. Ebyen trètman nou pote pou ou jodi a, nou vin pale w yon trètman ki pou lave fwon w, ki pou pwòpte fwon w, lè n pale de lave fwon w, pwòpte fwon w, pou fè fwon w clean, paske gen anpil moun ki toujou, jan ke nou toujou di w lan, ki toujou gen pwoblèm fwon. Ebyen li bon ankò, li se yon anti-enflamatwa. Trètman sa li vrèman bon pou anpil anpil maladi. Ebyen nan rès videyo n ap konnen pou ki rès maladi ke trètman sa li menm li bon. A kisa trètman sa ou ka fè l? Ebyen trètman sa nòmalman li fèt avèk 10 grenn papay, yon sitwon. Lè nou di w 10 grenn papay, yon sitwon an, ebyen li vrèman, ou wè se yon ti bagay piti ke li ye, ebyen se yon trètman sur, se yon trètman natirèl ke li ye. Se yon trètman ke tout moun ta sipoze pran. Paske li menm trètman sa a, li bon pou l byen, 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 byen pwòpte fwon w, lè n pale de pwòpte fwon w. Paske gen moun, fwon yo kangrennen tou nwa, yo pa janm konn sa. Moun sa l ap viv, pafwa l santi l pa byen, pafwa l santi l pa nòmal, epi l pa janm konnen si fwa l gen yon pwoblèm, si fwa l gentan gate. Gen moun ki pa janm konn sa. Trètman sa ankò li menm li bon, jan ke nou di w lan, li ede w fè dijesyon, paske li se yon trètman, li amelyore dijesyon w, li se yon trètman ki vrèman, vrèman bon pou dijesyon. Sitou gen moun lè yo fin manje, manje a li menm li rete anba kè yo, manje sa a pa desann. Lè manje a pa desann, ebyen se yon movèz dijesyon ke w ap fè, paske manje a li pa dijere. Li pa dijere, li rete an kè nan kò w malgre ke w byen mastike manje an, men li rete nòmalman an kè nan ou menm, li pa vrèman bon pou kò w. Lè ke ou gade w wè ou pa ka dijere byen, ou mèt manje yon ti manje ou santi w balonnen, gen moun se dlo si an manje a kote ke l rete a, l ap fè l fè rapò dlo si k ap monte nan estoma l, ki ap moute nan gòj li. Lè konsa li pa bon pou ou. Ebyen trètman sa li vrèman bon pou ou pou ta pran l ou menm ki konsa. Sitou ou menm ki toujou ap di w gen asid, ou gen asid, ou gen asid, trètman sa l ap vrèman bon pou ou paske tout sa se pwoblèm dijesyon ke ki pèmèt ke ou genyen dlo si sa ki se asid lan. Ebyen trètman sa ankò li menm li bon pou boule grès nan kò w. Sitou moun ki obèz yo, gen anpil moun ki gwo, ou wè vant moun nan tire, vant moun nan gwo, kisa k ladan l se grès ki ladan l. Trètman sa li vrèman bon pou ou menm ki konsa, ou menm ki gen gwo vant, ou menm lè w gade de ranch ou, ou gade ou wè se kwenn sèlman w ap gade. Gen moun ki santi yo byen lè yo manyen bòkòt yo, paske lè mari yo peze bòkòt yo, mari yo, yo di mari yo jwenn bagay pou yo kenbe. Ebyen, pafwa li konn pa bon pou ou, mari a li menm li p ap pran soufrans la avè w, se ou menm k ap pran soufrans ou pou kò w. Lè w konsa, ou sipoze ta al wè yon medsen, ebyen, pou medsen an ta preskri w de medikaman, ebyen, nou menm ki se pati medsen natirèl lan ki ap ba w bon rezilta natirèl fèm e byen an, ki pa gen pyès efè segondè lan, ebyen prefere ke ou fè tretman sa ke nou di w lan avèk grenn papay la, avèk sitwon an. Li vrèman, vrèman bon, si tout fwa ou ta blende grenn papay la avèk sitwon an, pou ta bwè yon kiyè maten, yon kiyè a midi. Ki l ap vrèman bon pou kò w. Ou menm ankò ki gen pwoblèm dijesyon jan ke nou di w lan, ou menm ankò ki gen pwoblèm yo di w ke ou gon bagay ki anfle andedan w, ebyen li vrèman bon paske trètman sa a, li bon paske li se yon anti-enflamatwa. Paske li vrèman bon lè ou menm ki gen yon bagay nan kò w ki ap deranje ou pa chèche konnen kisa l ye, ebyen li mal pou ou. Men li vrèman bon lè w konnen kisa kò w genyen, lè ou konnen ki tretman pou w pran pou li. Jan ke nou toujou di w lan, lasante se richès. Ou menm ankò, lè w pran tretman sa a, ou santi ke ou gon lavaj kòmsi k ap fèt nan fwa w, ou pa bezwen enkyete w paske ki ap fèt nan kò a nòmalman, ou pa bezwen enkyete w se tretman sa a ki ap mache, se li menm k ap vrèman, vrèman seche grès sa yo, k ap boule grès sa yo ki nan kò w la. Jan ke nou toujou di w lan, pa kite grès monte sou w. Sitou gen moun ki pako fè timoun, ou gade w wè moun sa li menm, li chaje a grès sou po l. Ebyen li pa bon pou ou, lè w pako gen timoun ou kite grès ap bouche tout pati nan kò w. Li pa bon pou ou, ebyen nou ta konseye w, nou menm THV Tube, pou n konseye w pou w pran tretman sa, se 10 grenn papay avèk yon sitwon, ou blende yo ansanm, ou pire sitwon an nan grenn papay la, ou pran ji an, ou blende yo ansanm, li p ap ba w gode, paske se sitwon an avèk papay la sèlman w ap blende a. Sitwon ak grenn papay la, li p ap ba w gode. Men kiyè ke l ap ba w la, mwen konseye w bwè l, byen bwè l, pou l ka fè tretman ke l ap fè pou ou a zanmi m yo. N ap mande w, tanpri, pataje videyo sa pou lòt zanmi yo pou yo ka konnen ki tretman pou yo fè pou anflamatwa, pou fwa yo ka pwòp, pou entesten yo ka pwòp, epi tretman sa ankò, pa bliye li se yon antiparazitè. Ebyen, lè m di nou antiparazitè, se paske tretman sa li menm tout parazit ki nan kò w, l ap pèmèt parazit sa yo, yo mouri, paske li vrèman, vrèman bon pou kò w. Pataje l paske gen anpil moun ki gen anpil parazit nan kò yo, epi ki pa janm rann kont sa, epi tout fwa ke yo fè remèd sa yo, fè tretman sa jan ke nou di w la, y ap rete konsa, yo wè yo nòmal, yo wè yo alèz. Pa bliye pataje videyo a, abone avèk chanèl la, like, kòmante, kite avi pa w, mande nou sa pou nou pote pou ou. Bye bye, a la prochèn pou yon lòt videyo.